Van nigga. Expert Records, baby. Mister Cody Excellent, nigga. Express Supreme Maestro. They know that. Gang, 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 gang. Talè m ap vann, yeah. Talè m ap vann, nigga, ou mèt vin achte. Talè m ap vann, yeah. Talè m ap vann, nigga, ou mèt vin achte. Talè m ap vann, yeah. Tou kache nan katonnaj, mwen vay tou etale. Se di pa vann, frè, se kòb mwen nan sabotaj. Bonswa baby. Kòman w ye? Mwen anfòm. Mwen fèk ap panse ansanm avè w la wi. Epa w pa janm rele m. Oh, eskize m wi, gon moun vin lakay mwen la. Epa w pa janm rele m cheri. Antre non cheri. Sa k ap fèt menm? M pa tande w non. M pa tande non. Wi, ou menm ki pral di m baby. Oh, ok, ok, ok. M kwè se fèt ou vre jodi a. Wi, m achte l wi. Kado m te di w lan wi. Wi. Ebyen, nan kèlke minit m ap sou ou cheri. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap tann ou babe. Dakò baby. Dakò cheri. Ya. Ya. Ah, ou damou wi frè. Manmzè te Ayiti, se mwen menm ki antre l isit Chili men. Epi, manmzè te tèmine etid li Ayiti, se mwen menm k ap peye inivèsite li. Men tande, men sa di, bon, gen anpil nèg ki pran kou sa yo, ou konn, lè w konnen w vin gen yon bon fanm nan men w, sa e pa mennaj lòt blòdè yo, konn sa se. Mennaj pa m nan? Wi, a di, ou ka konnen w fin gen madanm ou la epi papa gen lòt blòdè chak moman k ap pase wè yo, m pa konnen. Pa vre monchè, pa vre, e pa pa m nan menm. Wè manmzè Si w kwè nan madanm. Gade, wè mennaj mwen menm, men kòman l ye. Li mande m sa m pa ka ba li, li dakò ansanm avè m. E konsa l ye. A monchè. Ah bon, bon, petèt men mwen pase mwen m konnen fanm yo kounya e tèt nèg y ap mache kale, wè sa m vle di w la. Pa gen moun, mwen, bon m di w, m pa gen moun konsa nan menm baz. Sa l mande m, depi m pa genyen, l asepte ansanm avè m. E sa m wè l ap mennen deyò a di mwen m pa vle pou yon patnè m, yon bon patnè m se pou al tonbe nan jan de bagay sa yo. Ou konprann? Lè w konnen w fin gen madanm marye w epi lè w gade mennaj yon lòt blòdè li ye, sa se yon bagay ki fòkè anpil wi papa. Non, non, se depi lè l tou piti moun nou renmen men pa. Ah, depi Ayiti w gen fi a? Wi, depi Ayiti. Non men pa gen pwoblèm pase bon. M pa ka ba w dekourajman a mennaj ou men m konnen veye pase depi fanm nan konnen w gen ti mwayen y ap la ba w bèl pawòl lè yo konnen w sou mouda w papa lè sa e lage yo pral lage pou chen japo ou konn sa. Non, pa gen bagay konsa. Pwoblèm papa, ret tann mari m. Bon se pase m te pase wè w la, m gen 2 jou m pa wè w la. Pa gen pwoblèm Junior, pa gen pwoblèm. M lage pase m te kontan men pase. Pa gen pwoblèm. M gen lontan nou pa wè. N ap wè menm. Anben pa gen pwoblèm, n ap tèks nan telefòn. Ya pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm granmoun. Tchaw. N ap pale, ya. Ya, poze. Salut. Bonsoir. Nèg la pa menm konn mennaj ou, nèg la ap vin radote konsa sou mennaj ou. Waw. M gen pwoblèm ansanm avè ayisyen. Se kiyès? Oh! Bonsoir chéri. Anfòm, anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Sa k pase? Anfòm, mwen m pa tande w. Mwen la. Chita, non cheri, chita. Sa k pase menm? Mwen anfòm, e pa m pa tande w. Mwen la. M plezi jodi a e fèt ou. Ou pa ta bliye menm. Enben, kado ap vin chèche m te nan lari, m pa menm al lakay mwen pou m chanje, m tou vin konsa. E sa mwen? Kado a m ap tann. Epi tou talè a, m rankontre yon jenòm. Ah, Junior, li te vin nan kay la la. Zanmi? Zanmi, mesye. Enben, ok. Zanmi. Fèmen je w, m pral ba w kado. Fèmen je m? Wi. Ah se limenna sa misye ap fè djòlè pou li a wi jan de fanm sa yo pral rete a Bèna m wè la tenten papa ebyen fòm bay kiyay nan moman pou fòm tande sa yap di a. Se kiyès? Oh, e wè w tounen Junior? Bon, genlè m gen yon bagay la men m pa wè telefòn mwen non, m se lakay la m te ye men. M pa kwè lè w kite l non, m pèdi telefòn nan non. Tèt chaje m genlè. Ou vle jwe ok. Kado a be. Kòman kado a? Oh. M mouri deja? E fèt ou jodi a cheri. Aprè lè moun mouri m wè yo pote flè sou, y ap plede pote flè sou. M pat gen kòb m pa achte. Ki bagay sa? Bon rele men m pale avè w. M pat achte telefòn nan pou ou. Kòman w pat achte telefòn nan pou mwen? Ki bagay sa? M pat gen kòb wi. Kòman w pat gen kòb la? M pat gen kòb cheri. Chita non vòlè tou. Kòman? M pa mouri? E lè moun mouri sa vle di ou ta bezwen m mouri kounya? Vit konsa? E lè moun mouri m wè yo pote flè sou tonm li wi. Cheri, ou te di m achte yon telefòn ki te pou ou. M pa gen kòb pou m achte telefòn nan pou ou. Bon, ou ta ban m flè ansanm ak yon telefòn, ak yon kado telefòn nan. M pa gen kòb be, fò w konprann mwen. Oh cheri, e konsa menm be. Vini, m konsa, vini. W ale cheri. Se fanm sa wap plede di sesi sela pot kwe dèk la menn. Konsa w fanm blaze w, menm ke li pa tap blaze w men akoz m te la li pat sipoze baw blazman sa menn. Junior. Wi fout! Ti kouzin mwen men. M sezi wi. Ti kouzin. Kouzin mwen. Banm di w bagay, wè lan 5 minit la, yp lap vin kote m la. Ou wè m pa achte, ou wè kado l te di pou m achte pou li a, se yon telefòn li te di m achte. Se yon flè senpleman m sèlman achte pou fèt li. Paske m pa gen kòb pou m achte telefòn nan. Li pap di m anyen. Tèt chaje menm, tèt chaje. Pase bon, fò m di w sa byen, pase kounye a lè fanm yo konnen, si tankou ou te bon espwa w al bay yon bagay, w al bay flè a, menm rele w si se yon kabrit li ye, ou konn sa byen. Pase fanm yo frekan anpil nan moman la. Menm si m pa t achte anyen, menm si m pa t achte flè a pou li Junior, l ap asepte ansanm avè m baz. Bon se w sezi w sezi oubyen kòman sa? Bon m di w kouzin mwen. Ki Konsa w pran vès la sou men bèl flè. Gen bon gen fanm ayisyen renmen flè epi ou vès la fout ou men. Ou pa konn fè jwèt men m pa t dwe kouzin mwen. Non mwen pa di m kouzin mwen men si se sa vre lwa Jovenel mete a tout nèg te mèt aplike monchè.